300 dola l pa gen pou l peye yon estidyo. Menm vye 300 dola. Poukisa? Poukisa? Ann tande Bob Kaye. Yeah, m t ap fè yon albòm 10 mizik, m gentan sou 7 mizik lakay li a. Malvens mouri, bagay yo chanje, m ap fè hit. O gen lajan k ap antre kounya, fòk mwen peye bagay. So li vle pou chak grenn mizik pou m ba l 300 dola pou chak grenn mizik. US. Kounya m di l pa gen pwoblèm, m p ap kontinye fè rès la lakay li, m ap fini albòm nan lòt kote, kounya m ap fin peye l kòb li, m pran mizik mwen, m al yon lòt estidyo, m al travay. Tande koze isit! So m ap pran tout sa a fòs ak kouraj wi cheri. Depi m fin jwenn ti bout viza a, ti viza a tonbe pou mwen la. Tout pral ban m respè wi. Kibò w jwenn viza a? Tout pral respekte m bebe, w mèt kwè. Talè, kibò w pral jwenn viza la? Kote viza pral tonbe a la? Kibò? Bon, m renmen sa. Ti bout viza, kote w pral jwenn viza la, fatra? Kibò? An, a vle di kounye a e viza ki pral fè w moun? Ala kote nèg isi ranse mesye. Kounye e viza ki pral fè w respekte w Bob Kayo. Fatra. Kounye antouka, ann tande ke Bob Kayo vòlè. Kòm cheri. Manmi lè m di w bòykote m nan cheri kòmsi. Yeah, m t ap fè yon albòm 10. Tande vye Bob Kayo kòm chèpè. Lakay li a. Malvens mouri, bagay yo chanje, m ap fè hit. Tande koze isi. Gen lajan k ap antre kounya, fòk mwen peye bagay. So li vle pou chak grenn mizik pou m ba l 300 dola pou chak grenn mizik. US. Kounya m di l pa gen pwoblèm, m p ap kontinye fè rès la lakay li, m ap fini albòm nan lòt kote, kounya m ap fin peye l kòb li, m pran mizik mwen, m al yon lòt estidyo, m al travay. Mande l ap mande wi. So m ap pran tout sa a fòs ak kouraj wi. Mande l. Depi m fin jwenn ti bout viza a, ti viza a tonbe pou mwen la. Tout pral ban m respè wi. Mande l l ap mande. Tout pral respekte m bebe, w mèt kwè m cheri. Manmi lè m di w bòykote m nan cheri kòmsi malgre tout mizik m ap mache, mizik m ap fè hit, Ki bò mizik la mache la? Yo gen dwa mete m nan pwogram la, yon moun rele l fè yon kout fil li fè retire m. Kòmsi yo di yo wi m ap pale masisi mal, m pa vle fè. Kòmsi nan tèt moun yo e pou m te fè masisi, pou m te rive nan level m bezwen. But afòs ke yo wè m kanpe dan di m pa vle deal avèk masisi, m pa. Bob Kayo, ou pa kanpe dan di non. Ak enbesil, nan foli frekan. Tande byen Bob Kayo. Konprann byen sa m pral di la Bob Kayo. 1, ou pase krèm sou ou. Ou pase krèm sou ou. Sa vle di masisi a pou Bob Kayo, se yon bagay endepak pa t ap li ye. Konprann byen Bob Kayo. Ou pa ka te nwè pase bounda chodyè la kounye a w grimo. Kounye a la, kounye a ou pè fè masisi. Kounye a, sa w t ap ranse la, kounye a, e ka Mendel ou t ap dòmi wi. Ou t ap byen dòmi la, ou t ap gen bèl jip anba bounda w la. W ap rilaks ou. Oubyen konsa ou te ka fè menm jan tou. Pa bliye Mendel t ap avèk yon nèg la. Nèg la sove wi. Ou te ka fin marye a Mendel la. Lè w rive pòt la w sove wi. Ou veye Mendel kòmsi lè l fin ba w papye a la. Ou sove wi. Pa gen lòt kote Ayisyen pa, kote pa gen Ayisyen menm. Ou jete w nèt. Oh! M al nan mal nèt. Mwen m ta Bob Kayou la mwen menm. M ta vye Bob Kayou la. M reziye m plase avèk yon gason. Poukisa? Poukisa? M ta Bob Kayou nan nivo m ye la. M anvi pati. M ta Bob Kayou la m anvi pati la. M reziye m plase avèk yon gason wi. Pase la Bob Kayou vle pati. Ou pa kòmsi ou pa de sa l di la. E mande l ap mande fi a la wi. O wi manmi li pa ka peye 300 dola studio a la. Fè yon jan pou li. Sesi sela o wi y ap bòykote l. O wi nèg la di l ap fè hit. Bob Kayou ki bò mizik w ap mache a la? M poko janm tande mizik ou bò isi a non. Bob Kayou ki bò mizik w ap mache Bob Kayou fatra sa, vòlò sa. Bob Kayou ki kote mizik w ap mache a la? Ou Ayiti ou tou grangou kounye a w pè fè masisi. Ou Ayiti ou grangou pè fè masisi. Bon Ayiti ou ye? Reziye w! Ayiti Bob Kayou, Ayiti ou ye la yon peyi chaje pwoblèm ladann, ou pa konn kisa k ka fèt ladann, reziye w fè masisi. Non, kounye a w chape, ou pa pran pwa, wi nèg pran pwa sa yo, w ap mouri anba, w ap mouri lamizè. Hein, kounye a pou degaje w la, kounye a se ou k t ap gason wi. E Mendel ki t ap fanm. E Mendel ki t ap fanm, Bob Kayou. E vin bò isi a la, tou jete kouri wi, sove sou Mendel. Se sove sou Mendel wi, bon ou wè la ou pa ka jwenn viza, mizik pa mache, yo pa respekte w, yo pa mete w nan pwogram, ou pa janm jwe, ou pa janm regle anyen, epi w ap pèdi tan nan studio toujou. Premye vye nèg mwen gen lafwa se vye Bob Kayou wi, w ap fè mizik, ou sot yon vye mizik avèk Kenny la, on katouch. Ou sot yon vye mizik ak Kenny la, on katouch ou pati. M poko janm sezi konsa non. On katouch wi. Fè vye foto a Claudia, ranse Claudia, jape a Claudia, on katouch, video soti la, on katouch. Ann tande Bob Kayou k ap plen toujou. Pa vle fè pwogram a masisi. Tande Bob Kayou. Yo tou chache yon jan y ap bòykote m. Mizik.